Moun mwen yo, kòman nou ye? Se Granma Mali. Jodi a, m pral ba nou yon kilti Ayiti, mayi bouyi. M konnen Ayiti, nou, lè maten, nou vann mayi bouyi lè maten, avèk zaboka. Kounye a la, dlo mayi sa a, ou ka bwè l. Kounye a la, ou wè machann, sa w ap vann la, mayi bouyi? Vin vann mwen, vin vann mwen mayi bouyi. Kounye a, ou fè mete dlo pou ou. Kounye a mayi bouyi, w ap mete lay, w ap bezwen lay, yon ti jiwòf, piman pike, w ap bezwen zaboka pou manje mayi a. Sa se pwawo, sa se yon pèsi m mete pou m met bouyi. Ou ka mete yon grenn kawòt bouyi ladan l. Kounye a dlo mayi sa, l tankou yon dlo vyann, ou ka bwè l. Mayi bouyi, mayi bouyi! Li pa long. Ok. M ap lave l ankò. M tou lave kawòt la, pwawo a, tout bagay. Kounye a pou m mete yo bouyi ansanm. M va mete jiwòf, m va mete tout bagay sa yo bouyi ansanm. Kounye a lè m toufe l. M ap mete yon ti lwil doliv ladan l. Nenpòt lwil. Ok. Mete jiwòf la bouyi la, mete, wè. M pike l pou l ka pa kraze ladan. Sa e lay la, m mete l tou an ke pou l ka ba l bon gou. E lè l fin bouyi nèt, lè l prèske fin bon kwit la, kounye a la, m pral mete lwil, ton lwil la sou li, avèk m pral mete sèl sou li. Kounye a la, m ap mete yon ti lwil tou piti. Mayi bouyi. Sòs sa w ap ka bwè l. Sa se yon sòs wi li. W ap ka bwè l. W ap manje bout kawòt ou. W ap manje zaboka avèk mayi bouyi a. Yo lontan. Manje Ayiti sa yo nou wè yo lontan. M ap raple nou mayi bouyi, manje peyi nou. Se sa yo bon lakay, yo kenbe nou lakay. Mayi a fin bouyi. Kounye a m pral ranje l nan, ou konnen, se sa nan kivèt oubyen nan bokit pou vann mayi. Pou vann mayi bouyi, se sa nan kivèt oubyen bokit pou vann mayi bouyi. Ok. Men mayi a. Kounye a m ap mete l nan kivèt la. M pa mete l nan bokit, m mete l nan kivèt la. La, m ap mete dlo mayi a. E dlo sa nou pral, avèk dlo sa nou pral bwè mayi a. Nou pral manje mayi a ak dlo a. Dlo sa tèlman bon. W a di se yon dlo vyann li ye. Tèlman l bon. W ap di se yon dlo vyann. Paske li bouyi avèk tout bagay li nèt. Men mayi a. Mayi bouyi a, men zaboka, sa se mayi a m te kale. E pa frit li ye, mayi bouyi, mayi bouyi a vèt. Wè? Men mayi bouyi a. Nou mete nou. Mayi bouyi! Mayi bouyi! Mèsi. Pa tante nan kwizin ansanm avèk mwen. Abòne pou mwen, share pou mwen. Bondye beni nou.